tèlman sezi, m te ri. Pandan m al nan sant jodi a, gon pè ki sot nan legliz la, ou konnen bagay afè kowona, yo di nou pa met men nan bouch, bagay. Wi, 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 monchè. M wè misye annik rete, li fè yon sin konsa. Epi l met men nan bouch li, misye tonbe, l al mouri. Annik li fè sin nan konsa epi l tonbe. L al mouri, frè m. Mèd! Ebyen misye te gen lòt pwoblèm? Non, ba ou tande kowona ap fè 7 jou, 14 jou pou moun. Misye annik fè sin nan. Kowona tou tiye l yon sèl. Plat. Mèd! Sa a di wi. Ou t ap di sa papa? Pale avè m. Mwen, hey! Jodi a la menm, m pa t gen anyen pou m te fè lakay la. Oh! M fon soti menn, m kanpe bò wout la konsa. Sa w kwè, sa w kwè, sa w kwè k rive m menm? Pale avè m, m pa konnen. Bon, pandan m kanpe konsa sou wout la, m ap gade bagay k ap pase. Gon fanm gwo vant k ap vini pou l travèse lari a konsa. Gon anbilans papa k ap vini a tout kous. Voup! Manzè mouri. Kote manzè? Manzè mouri. Ah! Manzè mouri frèt monchè, l kraze manzè bagay sa yo. E apre? Apre sa w kwè k pase? Moun se anbilans monchè. Rapid vit yo ranmase manzè atè apèl. Oh, yo bay, yo bay mò a premye swen papa. Pap. Pa leve. Mò a mouri. Bagay serye wi men. Mò a mouri. Kilè misye pa kwè? Mò a mouri m di w, ou gen. Li ban m pa l la m kwè. Kounye a m ba l pa m nan li pa kwè.